Bonjou, bonswa tout moun. Sa pral depann de ki lè w ap gade videyo sa. Jodi a se dimanch 29 mas 2020. Sa w ap gade deyò a la, lapli. Lapli ap tonbe, men anpil nan nou, nou lakay jodi a. Se pa akoz de lapli a. Malerezman, evènman k ap pase a, se pa yon evènman k ap pase nan yon sèl oubyen de, twa peyi, men se yon evènman mondyal. Anpil nan nou, le dimanche, nou konnen se yon jou ki konsakre o repo, a la priyè, e yo konn ajoute a la mès. Sa vle di ke se jou anpil nan nou, nou, sitou lakay Ayiti, nou pa negosye jou dimanch la. Fò n al legliz, fò n al bay Bondye glwa. Men gen yon evènman k ap pase ke nou tout konnen li, e si w ap gade dènye done yo, atravè lemonn, sa vle di ke gen 683 563 moun ki afekte deja de epidemi sa. 32 144 moun pèdi lavi yo. E gen nan bòn nouvèl la, se gen 146 396 moun ki refè. Sa vle di ke ki jwenn yon solisyon, ki arive gen yon viktwa sou epidemi oubyen sou viris la. Men toujou gen 505 023 moun ki toujou enfekte aktyèlman la. Se pa nan yon sèl peyi non, atravè lemonn. Sa vle di ke lemonn aktyèlman la oblije chanje fason yo te konn fonksyone. Le dimanche, menm legliz kounye a la oblije pa ka reyini, nou oblije reyini yon fason virtyèl, sa vle di ke yon fason kote ki a distans, w ap gade moun nan sou òdinatè, oubyen menm jan ou menm w ap gade m la sou videyo. Sa vle di ke bagay sa chanje fason ke moun entèraji, oubyen entèraji youn ak lòt. M panse mesaj sa m ap mete la, se yon mesaj sitou pou moun ki konnen ke nou pa nan monn sa pa aksidan. Moun ki konnen ke nou egziste, nou la sou tè sa, se pa sèlman o aza nou sèlman rete, epi tou nou parèt sou tè sa, men gen yon pwosesis, gon kreyasyon e gon kreyatè, se pou nou mesaj sa ye. A rezon an nou kwè ke nan Women 12, vèsè 2, Women 12, vèsè 2, Apot Pòl t ap pale, li di konsa, piga fè menm jan avèk lòt moun sou latè ap fè, menm jan avèk lòt moun nan mond yo ap fè. Men se pou n kite Bondye chanje lavi nou pandan ke l ap chanje lide ki nan tèt nou. Kite Bondye chanje lavi nou pandan ke l ap chanje lide ki nan tèt nou. Yon mesaj mwen jodi a, m ta renmen pataje ansanm avèk nou k ap koute, Ayisyen sitou, se sa fè m fè l an kreyòl, se pa kite fenomèn sa kreye yon perèz lakay nou kote ke nou panse ke lavi fini. Men, kite Bondye chanje lavi nou pandan ke l ap chanje lide ki nan tèt nou. E sa m vle di pa la, fason ke nou konnen oubyen fason ke nou atann ke Bondye aji, fason ke nou atann ke Bondye travay. Paske ase souvan, men sa m pral di, anpil moun atann ke benediksyon Bondye sanble tèl fason, paske se konsa yo wè ke Bondye te beni entèl, se konsa yo wè Bondye beni yon moun, se konsa yo wè Bondye te geri yon moun, se konsa yo wè ke Bondye bay gerizon, sa vle di ke yo atann ke se konsa Bondye pral toujou aji. Si yo bezwen pale avèk Bondye, men ki kote pou yo ale, si yo bezwen pou yo jwenn yon bagay nan men Bondye, men ki kote pou yo ale. Sa vle di ke yo toujou gon sòt de fòmil ke yo itilize e yo atann se fòmil sa yo pou yo toujou pase ladan yon fason ke pou yo ka konekte ansanm avèk Bondye. W ap wè gen anpil moun ki atann, ok, si Bondye pral beni peyi a, se ke l pral fè peyi a sanble menm jan avèk tèl lòt peyi, paske se konsa benediksyon Bondye sanble. Se sa fè m panse, m pral itilize yon pasaj la ke petèt nou abitye ansanm avèk li. Se yon istwa ke nou ka konnen deja. E istwa sa m pral ede nou, oubyen nou, li pral ede nou, m ta renmen ke istwa ede nou, pou nou ka kòmanse chanje lide nou. Rezon an se paske chanjman de vi a pral vini atravè yon chanjman dide. Si w pa vle lide w chanje, lavi w p ap chanje. Si w pa vle pou ke w kòmanse chanje fason ke w wè bagay yo, fason ke w konprann bagay yo, chanjman de vi ke w ap tann nan pa rive. Anpil moun aktyèlman la m konnen ke se yon gwo batay ke l ye pou yo paske yo pa ka reyini le dimanche. Pou ki rezon? Paske si yo pa ale nan tanp lan, yo pa ale nan building nan le dimanche, yo pa ka adore, yo pa ka priye. M panse se sa k fè nan moman sa ke n ap pase a la, se pa nan yon moman kote ke nou pral di Bondye pral chanje e bagay la pou nou ka retounen nan sa ke nou te abitye ansanm avèk li a non. Men se mande pou nou mande Bondye pou l chanje lavi nou atravè yon chanjman dide, pou l chanje lide nou nan fason ke nou konnen, nan fason ke nou konprann, nan fason ke nou wè bagay yo, yon fason ke pou chanjman de vi sa. Paske Bondye kite evènman yo pase Li kite evènman yo rive yon fason ke pou l ka pouse nou vè yon bagay ke li vle nou ale ladan. Paske sikonstans yo, yo vini, oubyen kriz yo, yo vini, pou yo ka chanje fason ke n ap viv. Pa egzanp, lè nou santi nou twò alèz nan yon bagay, nou vin twò alèz nan yon sitiyasyon, ke petèt sa ka rive sitiyasyon, yon sitiyasyon ki mal, men nou tèlman alèz ladan l ke nou vin wè l kòm byen. Bondye pèmèt kriz yo vini, m pa di li voye yo non, men li pèmèt kriz yo vini, yon fason ke pou l ka pouse nou, pou l retire nou nan sa ke nou alèz ladan nan, pou nou ale vè yon espri de kreyativite, yon fason ke pou nou ka kreye yon lòt fason, e lè sa nou pral wè chanjman de vi a. Jan m di sa deja, Women 12 vèsè 2, piga fè menm sa moun sou latè oubyen moun nan mond la ap fè, men kite Bondye chanje lavi nou, chanjman de vi, pandan ke l ap chanje lide ki nan tèt nou, pandan ke l ap chanje lide ki nan tèt nou, chanjman de vi atravè yon chanjman dide. Pwosesis chanjman dide sa a ke n ap pale a la, disip Jezi yo te pase nan menm bagay la. Yo te toujou, lè yo avèk Jezi, yo toujou wè Jezi ap travay, yo toujou wè Jezi ap fè de seri de mirak. Men Jezi te toujou ap yon ti kras detire lespri yo, detire lafwa yo yon fason ke pou l ka chanje lide yo, fason ke yo te konprann bagay yo, fason ke yo konprann jan Bondye travay. Men youn nan bagay ke m ap ankouraje nou avan ke m ba nou chapit sa ke nou abitye, nou pral abitye avè li dè ke m di li. Bib la, se pa yon liv lè w ap li li pou sèlman wè istwa pou yon lòt moun oubyen pou yon lòt gwoup de moun. E sa m vle di pa la, pa egzanp, lè w ap gade istwa yo, pito wè disip yo, wè Jezi ap pale ak disip yo, pa sèlman wè l kòm etan yon istwa ke w ap li, kòm etan w ap li yon ekriti. Non. Reflete li, gade li kòm etan yon miwa. E lè m ap di kòm etan yon miwa, sa vle di ke sitiyasyon ke w ye ladan l kounye a la, ou menm vi pèsonèl pa w, oubyen antanke yon gwoup, oubyen antanke yon pèp, antanke yon nasyon, kisa ou wè, kòman ou wè tèt ou nan sa a. Yon miwa kote ke ou gade w e ou wè kisa l di a ou menm ladan l. Kisa ke l, se sa fè jodi a, se sa fè lè m ap pale de chanjman dide a, nou pral gade istwa sa ke nou jwenn nan Matye 14. Nan Matye 14, nou ka, n ap kòmanse nan vèsè 22 a. Matye 14, vèsè 22 a, se istwa kote ke Jezi te mache sou dlo. Jezi mache sou dlo. E nou pral li li oubyen n ap mache ansanm nan istwa sa, yon fason ke pou nou ka wè sa ke nou di kote ke nou mennen nan moman sa a. Pa kite sitiyasyon an kraze w oubyen pa kite sitiyasyon an kreye yon laperèz nan ou, men kite sitiyasyon yo, kite Bondye itilize sitiyasyon yo pou l ka chanje lavi w pandan ke l ap chanje lide ki nan tèt ou. Matye 14 vèsè 22 a, e kote ke tousuit apre sa a, Jezi fè disip li yo moute nan yon kannòt, li voye yo devan lòt bò lanmè a. Li menm li te rete dèyè pou l te ka voye foul moun yo ale. Vèsè 23, Lè li fin voye yo ale, li moute poukont li sou yon ti mòn pou l al lapriyè. Solèy la te fin kouche, li te la toujou poukont li. Vèsè 24, Kannòt la menm te gentan bon distans sou lanmè a. Men lanm yo, oubyen sa w te ka di vag yo, vag lanmè yo, oubyen lanm lanmè yo, yo t ap bat li. Yo t ap bat kannòt la, paske van an te kontrè pou yo. An vèsè 25, douvanjou, Jezi pran mache sou dlo a pou li al jwenn yo. Vèsè 26, lè Jezi wè, I mean, lè disip yo, vèsè 26, lè disip yo wè l ap mache sou dlo a, yo te pè anpil. Yo t ap di se yon revenan. Yo pran rele tèlman yo te pè. Vèsè 27, menm lè a Jezi di yo, Pran tèt nou, se mwen menm nou pa bezwen pè. Vèsè 28, enpòtan. Lè sa a, Pyè di li, Mèt, si se ou menm vre, di m vin jwenn ou sou dlo a. Vèsè 29, Jezi di, Vini non. Pyè soti nan kannòt la, li kòmanse mache sou dlo a pou li al jwenn Jezi. Vèsè 30, menm lè Pyè, men, e pa menm non, padon, m te mal fè erè, vèsè 30, men, lè Pyè wè jan van an te fò, li pè, lè sa a li kòmanse koule, li pran rele, Mèt, sove m non! Vèsè 31, Menm lè a, Jezi lonje men l, li pran Pyè, li di li, Gade jan ou kòman, gade jan ou manke konfyans! Poukisa ou pa t fin kenbe konfyans ou nèt? Vèsè 32, Yo toude moute nan kannòt la, la menm van kase. Vèsè 33, Lè sa moun ki te nan kannòt la vin mete ajenou devan Jezi, yo di, Ou se Pitit Bondye a vre. Nou konn istwa sa, kote ke Jezi mache sou dlo a. Istwa sa vin rive egzakteman apre ke Jezi te fin bay anviwon 5000 moun manje, lè l fin bay 5000 moun manje sa yo, li voye disip yo ale devan. E gen anpil kesyon moun te ka poze wi. Li pa t gen yon bato avèk li, oubyen èske se naje l ta atann, disip yo, èske se atann yo ta atann li pral naje, men antouka nou wè ke li fini, li voye disip yo ale devan, oubyen sa ka rive l pa t atann ke disip yo pral pran pou yo kòmanse, yo kòman rele sa, ale non, men l te voye yo ale nan bato a pou yo ale devan, pou yo al tann li, epitou li menm li t al dispèse foul la. Lè l fin dispèse foul la, li ale sou tèt yon mòn poukont li pou l priye. Men sa k rive pandan ke disip yo nan bato a, nou wè vèsè a, sa vle di ke vag lanmè a, e m panse anpil nan nou ka abitye ale sou zile yo oubyen abitye avèk bato, lè vag lanmè a, li kontrè, sa vle di ke li pouse w ale opoze de kote ke w vle ale a, sa vle di ke vag lanmè a ansanm avèk van an ki te opoze, pouse bato a ale yon bèl distans. Kounye a la, lè Jezi fin priye, Jezi toujou pase yon pakèt tan nan lapriyè. Lè l fin pran tout tan l pou l ap priye, kounye a la, li deside vin jwenn disip yo. Men fason l vin jwenn disip yo, se mache l ap mache sou dlo a. Ki di li sou dlo a, l ap mache vin jwenn disip yo. Kounye a la, lè disip yo wè Jezi, nou wè vèsè a deja, e rete m ap fè yon sòt de parafrez li, m ap fè yon sòt de rezime pou m rakonte nou antanke istwa. Lè disip yo wè Jezi ap mache sou dlo a vin jwenn yo, laperèz pran yo, rezon an se paske yo konnen moun pa konn mache sou dlo. E yo pa t janm ko wè Jezi mache sou dlo. Si yo te gentan wè Jezi fè mirak sa deja kote ke l mache sou dlo, yo te ka konprann, yo te ka konnen ke se li, men akoz yo potko janm wè l travay konsa, yo potko janm wè ke l fè mirak sa, yo pa t konnen ke l te gen kapasite oubyen pwisans pou l mache sou dlo. Lè yo wè moun sa k ap mache sou dlo vin jwenn yo, laperèz pran yo, yo panse se yon revenan. Revenan, etan ou ta di sa yo te ka rele l nan peyi nou. Revenan, m panse zonbi oubyen yon mò. Yon mò. Kè di laperèz pran yo, yo tonbe rele. E lè laperèz pran yo, Jezi di yo konsa, nou pa bezwen pè, se mwen menm. Kounye a la, Pyè li menm, se la m vin renmen pati sa. Pyè di, si se ou menm vre, pèmèt mwen vin jwenn ou. Pèmèt mwen mache vin jwenn ou. Youn nan bagay ke anpil moun toujou ap poze tèt yo kesyon, ann pran egzanp peyi nou, Ayiti, poukisa ke bagay yo toujou ap vin de mal en pire? De mal en pire, sa vle di ke li te mal, men li vin pi mal. Olye pou yo ta yon ti kras amelyore, y ap vin pi mal. Kantite moun ki gen k ap priye ann Ayiti, kantite legliz ki gen ann Ayiti, kantite moun k ap priye, kantite menm tankou moun ki pa kwè nan Jezi, pa egzanp, lòt vodouyizan ki toujou ap sèvi dyab oubyen k ap toujou egzèse de seri de bagay pou chanjman nan fason pa yo. Men poukisa, apati de tout espirityalite sa yo ki gen nan peyi a, bagay yo ap vin de mal an pi, y ap vini pi mal, y ap vin agrave. Se yon bagay ke anpil moun toujou ap poze kesyon. Kounye a la nou wè se pa sèlman Ayiti deja ke bagay la ap sòti de mal an pi, se atravè lemond. Menm si lòt kote yo, anpil moun toujou ap gade pou yo wè de seri de bagay, sa vle di benediksyon Bondye. Tèl bagay, se vle di, wè tèl peyi se peyi ki beni, paske men kisa. Sa vle di nou gade nan sitiyasyon kounye a la nou wè ke se pa yon reyalite. Sa ka rive gen yon peyi k ap byen viv, k ap byen manje, ki bèl, ke bagay la sanble lwil pou yo, men sa pa vle di ke se yon benediksyon Bondye ke l ye, paske se pa sèlman Ayiti k ap sòti de mal an pi, bagay yo ka pi rèd e pi mal nan peyi nou, paske nou gen yon move jesyon, m pa pral di se gouvènman nou k mal jere, men nou gen move jesyon de bagay yo, men se lemonn antye ke bagay yo ap sòti de mal an pi. Prèske ou te ka di ke espirityalite ke nou genyen an pa itil nou anyen. M te ka prèske di sa, kote ke gen anpil moun, lafwa ke nou gen nan Bondye a, li ta prèske vle di ke lafwa nou gen nan Bondye a pa itil nou anyen. Men sa m vle vini jodi a pou m pataje a, se sa fè m panse sijè a kote ke m di konsa pou nou chanje fason ke nou atann oubyen nou konprann ke Bondye aji. Rezon se paske Jezi ansanm avèk disip yo, li kite disip yo ale devan, li plase disip yo nan bato a, sa vle di ke disip yo prale devan, men pandan disip yo nan bato a, disip yo pa gen kontwòl sou vag lanmè a, e ni yo pa gen kontwòl sou van an. Yo pa gen kontwòl ni sou vag lanmè a, ni sou van an, e vag lanmè a avèk van an pouse bato a. Mwen si ke disip yo pa t vle kite Jezi dèyè, e disip yo ap poze tèt yo kesyon, ok, kòman ke Jezi pral vin jwenn nou? Men yo pa gen kontwòl ni sou vag lanmè a, ni sou van an. E vag lanmè a e van an ki te opoze avèk yo pouse bato a ale yon bèl distans. Jezi li menm, li ret dèyè, li sou mòn nan, l ap priye. Li fin dispèse foul la dabò, aprè sa l moute sou mòn nan, l ap priye. Sa vle di ke l pran tan l. Disip yo pa gen kontwòl ni sou vag lanmè a, ni sou van an. Jezi pran tan l ap priye. E lè l fin priye, li deside pou li vin jwenn disip yo. E lè l pral jwenn disip yo, disip yo yo menm kote yo ye a, lè yo wè yon moun k ap mache sou dlo vin jwenn yo, yo pa atann ke se Jezi, rezon an se paske yo potko janm wè Jezi mache sou dlo e yo pa t konnen ke Jezi konn fè mirak sa a. Malgre Jezi te toujou ansanm avèk yo, Jezi te fenk fin bay 5000 moun manje, ki se yon mirak ke l ye, men mirak sa a, yo potko wè l, yo pa t atann li. Sa vle di ke lè yo wè Jezi ap mache sou dlo a, yo vin, laperèz pran yo, yo pè. Malgre yo te atann pou Jezi vin jwenn yo yon fason, petèt yo te atann ke yo ta pral tounen al jwenn Jezi, m pa konnen. Vèsè a pa bay detay sou sa. Men senpleman, lè yo wè moun nan ap mache sou dlo a, laperèz pran yo e yo tonbe rele. Pandan yo tonbe rele a, men kisa n ap gade? Jezi di yo, Pran tèt nou, se mwen menm. Jezi di yo, piga pè, se li menm. Disip yo pa rekonèt vwa Jezi. Se pa petèt, petèt sa ka rive yo te rekonèt vwa a, wi. Men akoz ke yo te ne pa t atann, sa se yon bagay ke yo potko janm wè, yo pa t atann ke sa te fèt konsa. Yo pa t atann ke pou Jezi pral mache sou dlo. Menm si Jezi pale e l di yo pa pè se mwen menm, Pyè rive l deklare, li di si se ou vre, kite m mache vin jwenn ou. Sa vle di, malgre Jezi pale, disip yo vin rive nan moman perèz ke yo ye a, nan moman kote ke yo nan mitan lanmè a, yo vin rive pa ka rekonèt vwa Mèt la ki te ansanm avèk yo pandan kèk tan. Yo pa rekonèt vwa Mèt la nan mitan perèz, nan mitan sitiyasyon ke yo ye a, malgre Mèt la pale e l di yo, pa pè, se mwen menm. Pyè di, si se ou menm vre, kite m mache vin jwenn ou. E Jezi di l, oke, pa gen pwoblèm, ou mèt vini, ou mache. Jan jodi a di a, ou mèt vini. Pyè soti nan kannòt la, e l mache, li pral rankontre Jezi. Kounye a la, kisa k fè Pyè kòmanse koule? Anpil moun panse ke Pyè te kòmanse koule paske Pyè te pèdi lafwa l, panse l pa t konn mache, li pa t ap ka mache sou dlo a. E pa sa k te fè Pyè koule. E pa sa k Pyè. Lè sa Pyè di li, nan vèsè 28 la, l prale. Pyè di li, Mèt, si se ou menm vre, di m vin jwenn ou sou dlo a. Jezi di li, Vini non. Pyè sòti nan kannòt la, li kòmanse mache sou dlo a pou li al jwenn Jezi. Men sa nou pral reyalize. Se pa Pyè k fè tèt li mache sou dlo a. E pa lafwa Pyè ki fè l mache sou dlo a, non. Pyè t ap mache sou dlo a senpleman paske Jezi di l, Vini. Jezi ba l lòd la pou l vini, li vin gen kapasite oubyen li vin gen mwayen kounye a pou l mache sou dlo a. Men ann gade vèsè 30 lan. Men lè Pyè wè jan van an te fò, li pè. Lè sa a, li kòmanse koule, li pran rele, Mèt, sove m! Sa vle di ke lè Pyè kounye a la, li doute, li pa t kwè ke se Jezi. Jezi di, li di Jezi, si ou menm kite m vin jwenn ou. Jezi di l vini. Kounye a la, li kòmanse mache, se pa paske li te gen lafwa ke l ka mache sou dlo a, men Jezi te di l vini, akoz de sa l vin gen kapasite pou l mache sou dlo a. Men, lè Pyè vin wè jan van an, sa k t ap pouse yo a ale lwen an, sa k t ap pouse bato a lwen Jezi a, lè l vin wè kòman ènmi an, lè l vin wè kòman opozisyon an te fò, li kòmanse koule. Paske laperèz vin pran l. Sa vle di ke yo vin gen de perèz. Yo te nan mitan dlo a, lwen Jezi. Vèsè, pa gen okenn vèsè ki di ke yo te pè non, paske yo te poukont yo non. Yo te jis di laperèz vin pran yo lè yo wè ke moun nan ap mache sou dlo a. Premye perèz, paske yo pa konn sa k t ap vini an. Lè Jezi di, Vini jwenn mwen, pale a Pyè, Pyè kòmanse mache. Kounye a la, lè Pyè vin wè opozisyon k te koz ke yo lwen an, opozisyon k te koz ke yo te pa t nan prezans Jezi a, Pyè kòmanse koule. E lè sa l rele Mèt sove m. Lè sa Jezi pran men li, epi tou li sove yo toulède antre nan kannòt la. Men kisa l te di Pyè? Li te di Pyè, menm lè a Jezi lonje men l, li pran Pyè, li di, Gade jan ou manke konfyans. Poukisa ou pa t fin kenbe konfyans ou nèt? Se pa konfyans ki te pèmèt ou mache sou dlo a non, men konfyans kote ke lè m te di se mwen an pou w te kwè ke se te mwen. Konfyans ke lè m te pale a pou w te ka kwè ke se mwen. Wi se vre, ou pa t atann ke se mache m pral mache sou dlo a pou m vin jwenn ou. Wi se vre ou pa t atann ke pou l te aji konsa. Men lè l te di se li menm nan, poukisa w te oblije doute pou w te di si se ou menm vre, kite m vin jwenn ou. Si se ou menm vre kite m mache vin jwenn ou. Anpil nan nou, nou nan sitiyasyon sa aktyèlman la, paske Bondye ap aji yon fason ke pou l ka detire lafwa nou. Lè m di detire lafwa nou, sa vle di ke pou l vin rann lafwa nou plis elastik. pou l vin rann lafwa nou ka aksepte de seri de bagay ki ap sòti nan mond espirityèl la ke nou pa abitye ansanm avèk yo, yon fason ke pou nou ka pare pou sa ke l vle fè pou nou an, pou sa ke l vle fè ak nou an. M te di sa konsa pito, paske Bondye se pa tèlman l okipe de sa l pral fè pou nou non, li plis sousye de sa ke l pral fè ak nou. Se sa fè l ap detire lafwa nou yon fason ke pou nou pare pou sa ke l pral fè nan mond sa ak nou. Men pandan l ap detire lafwa nou an, pandan ke l ap aji, l ap prezante tèt li devan nou yon fason ke nou pa t abitye. Anpil nan nou kouri lwen pou n mande, èske se ou vre? Paske si se te ou, se konsa w t ap prezante. Si se te ou, se tèl fason w t ap pale. Si se te ou, se pa tèl moun ou ta pral itilize. Si se te ou, se pa entèl ou ta pral bay mesaj sa a pou mwen. Si se te ou, se nan dimanch ke w t ap vini. Se sa fè anpil moun, si se pa nan sèvis dimanch lan yo ale pou yo la met rad la, bèl rad la sou yo nan dimanch lan pou yo ale, yo pa santi ke yo ka priye, yo pa santi ke yo ka adore, yo pa santi ke yo ka jwenn yon mirak si se pa pastè a ki met men sou yo, oubyen si se pa yon kòb ke yo bay, ke pou moun nan ba yo yon boutèy, yo pa santi ke Bondye ka aji pou yo yon fason ki diferan a sa yo ke yo te abitye avè l la. Se sa k fè malgre yo nan vi sa a, lwen Bondye, y ap chache Bondye, e sa e la nou vle rive. Nou nan yon sitiyasyon kote ke antanke kretyen, nou lwen Bondye, n ap chache Bondye, nou santi ke nou poukont nou. E menm jan disip yo sou lanmè a, yo poukont yo, yo lwen Jezi, e pandan ke yo lwen Jezi a, Jezi ap vin jwenn yo, men akoz Jezi vin jwenn yo yon fason ke yo pa t atann, ke yo pa t abitye ansanm avèk li, vin fè ke perèz vin jwenn yo, vin fè ke yo doute ke se Jezi k ap vini. Se sa anpil nan nou genyen n ap fè fas ansanm avèk li. Bondye ap travay nan lavi w yon fason pou l ka detire lafwa w, pou l ka prepare w pou lòt etap ke l pral mennen w ladann nan. Men akoz li pa aji nan fason ke yo te toujou konn di nou se konsa l aji a, vin fè ke nou doute ke se Bondye ki nan mitan sitiyasyon nou an la kounye a la. Anpil nan nou, nou doute ke se Bondye k ap travay nan lavi w kounye a la a. Anpil nan nou, akoz ke Bondye pa vini sou fòm misyonè, oubyen l pa vini sou fòm etranje, oubyen l pa vini sou yon lòt fòm ke nou konn abitye wè, se konsa sa yo konn fèt. Legliz, se tèl fason l konn fèt. Si w pa abiye konsa, se pa legliz. M p ap pale de moun k ap abiye legliz al toutouni legliz. Non, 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 non. Kounye a, nou rive nan yon faz la kote ke anpil moun ap konfòme yo. Lè m di konfòme, sa vle di ke de seri de moun yo pa abiye ankò pou y al legliz. Se pa de sa m ap pale, non. Men m ap pale an menm moman tou, si ke w pa oblije gen vès la sou ou pou ale nan tanp lan dimanch, se lakay ou ye kounye a la, epi tou ou santi akoz de sa ou pa ka adore, ou gen yon pwoblèm. M pa pral pale de moun k ap konfòme yo kote ke yo pa vle fè levanjil fashion oubyen levanjil an stil, non, m p ap pale de sa. Men si kounye a la nou nan mitan yon sitiyasyon kounye a la, kote ke Bondye ap pouse nou nan sitiyasyon sa, yon fason ke pou nou sispann depann de yon pastè oubyen sispann depann de yon moun, men pou nou depann plis de li, e si w santi ke lafwa w ap febli, ou santi ke w pè, ou santi ke w kòmanse pèdi lafwa akoz bagay yo p ap fèt nan fason yo te konn abitye fèt la, se la ou sipoze chanje lide w, oubyen kite Bondye chanje lide w, rezon an se pou ki rezon? Li pa vle pou w fè menm bagay a sa nan mond lan ap fè, men li vle pou li leve w nan yon nivo pou w ka pare pou next step, pou w ka pare pou pwochèn etap la. E si w pa vle sa fèt nan lavi w, se lè sa w ap wè anpil sitiyasyon vini, anpil sitiyasyon pase, e w ap wè w nan menm nivo kote ye a, w ap toujou ret tann Bondye, ou sou lanmè a, w ap ret tann Bondye. Ou sou lanmè a, oubyen sa ka rive anpil nan nou se koule n ap koule la. Rezon fè e koule n ap koule, se paske nou te tèlman doute, e pandan Bondye li menm l ap vin jwenn nou, nou tèlman doute, e nou ale, nou pral mande l pou n vin gen prèv, nou pral mande l fò n wè. E pandan n pral mande l fò n wè a, vag lanmè a, lespri, move zespri yo ke Bondye t ap mache sou tèt yo pou l vin jwenn nou yo, vye opozisyon ki t ap pouse w lwen yo ke Bondye t ap mache sou yo, ke l pa t vle ou menm pou w mache, li pa t vle pou w fè fas avèk opozisyon sa yo. L ap mache sou opozisyon yo pou l vin jwenn, l ap mache sou ènmi yo pou l vin jwenn ou. Men akoz de mank lafwa ou, ou mande l si se ou vre fè m wè. Kounye a w sòti kote l mete w la pou w al chache wè, e opozisyon sa yo, paske ou pa ka goumen ansanm avèk espri, movèz espri yo ou menm pou kont ou, ou pa kapab. Ou pa kapab goumen avèk movèzespri yo. Se sa fè Bondye pa t mete w nan yon lòt mond, li pa t mete w nan yon lòt planèt, li pa t mete w nan yon lòt dimansyon, li mete w nan dimansyon ke w ye kounye a la, nan mond ke w ye kounye a la, paske li ba w yon kapasite ki reponn avèk mond ke l mete w kounye a la. Lè w pral chache pou w ale nan yon lòt mond oubyen nan yon lòt planèt oubyen nan yon lòt dimansyon, ou foure tèt ou nan yon kalte, yon nivo ke w pa ta sipoze ladann, se sa koz ke anpil moun yo fou oubyen anpil moun y ap viv lavi yo, men yo tankou moun ki pa nan monn sa, rezon se paske y ale nan yon dimansyon ke yo pa t sipoze ale. Bondye vle chanje lavi w, men se atravè yon chanjman dide. Pa atann ke Bondye pral aji pou ou oubyen travay nan lavi w fason ke w konnen an oubyen fason ke w atann nan. Bondye pral travay nan lavi w, li pral chanje lavi w nan fason ke li menm li vle. E lè l ap aji, lè l ap travay, ou menm ou gen responsabilite pou w ka idantifye vwa Bondye, ou gen responsabilite pou ke w atann kote ke w ye a, se pa ou ki te mete tèt ou la, se Bondye ki mete w la, li menm l ap mache vin jwenn ou. Li menm l ap mache vin jwenn ou. E pandan ke li menm l ap mache vin jwenn ou, pa kouri lwen l, pa kite van yo pouse w ale pi lwen paske li ap aji yon fason ke w pa atann ansanm avèk li. M ta renmen ke nou priye sou sa, m ta renmen ke nou reflechi sou sa, m ta renmen ke se pa sèlman kretyen, men tout moun ki konnen ke nou pa nan monn sa pa aksidan, panse sou sa. E gade kisa kounye a la ke Bondye vle pou chanje nan lavi w. Ki lide ke Bondye vle pou chanje nan lavi w. Petèt sa ka rive se fatra nan peyi nou nan Ayiti. Sa ka rive se fatra ke nou abitye lè nou fin bwè yon dlo, nou pran bidon an oubyen nou pran plastik la, nou lage l atè e Bondye li menm, li vle ke sa l pral fè nan lavi w la, li sipoze kòmanse pa yon chanjman lide kote ke lide a fè fatra nenpòt kote a pou n pa fè sa ankò. E si Bondye se konsa l vle aji? Sa k pral di m ke Bondye se vini l pral vini epitou l pral ban nou yon nouvèl Ayiti san ke w pa dakò ke pou Bondye chanje lide fatra a pou n pa aksepte l. Chanjman lide a, tout sa ladann tou wi. Chanjman lide a, lè n ap fè yon bagay pou n fè l byen, lè n ap fè yon konstriksyon pou n fè l byen, pou n pa wè tèt nou sèlman. Tout sa de seri de chanjman lide k ap pote yon chanjman de vi. Men akoz nou menm nou te atann ke Bondye se vini l ap vini, l ap voye Jezi vin dèyè nou pou n al nan syèl. E lè li menm li ta vini pou l ta vini epitou nou wè se yon afè de chanje kote w ye a, chanje anviwònman kote w ye a, nou kouri lwen. Rezon an se paske nou pa t atann ke se sou tè sa a ke l pral fè ke nou byen viv. Bondye nou, Papa nou ki nan syèl la, li te konn aji de seri de fason avèk pèp ebre yo, li te konn aji de seri de fason ak Abraram, menm a Moyiz, li te konn aji de seri de fason avèk David, ke si l ta kòmanse aji konsa ansanm avèk nou, nou menm ki kwè nan tan ke nou ye a la, nou t ap petèt kouri dèyè l. Paske nou pa atann oubyen nou aprann ke fason sa yo, se pa fason Bondye, oubyen se pa fason ke Bondye ye, se pa moun ke Bondye ye. Petèt kounye a la gen anpil kretyen ki pa atann pou yo wè yon zanj. Petèt gen de seri de kretyen kounye a la, si yon moun ta vin devan yo, ta pote yon mesaj ba yo, e li ta idantifye tèt yo kòm etan, ta idantifye tèt li kòm etan yon zanj. Nou p ap kwè nan bagay sa yo, paske nou pa abitye avèk bagay sa yo. Pandan ke Apokalips montre nou ke nan dènye tan yo gen de seri de bagay ki gen pou rive ke petèt anpil nan nou ki di tèt nou nou se kretyen, oubyen anpil nan nou ki di tèt nou ke nou kwè nan Labib la, lè nou pral wè bagay sa yo, nou ka pa kwè, paske nou vin yon ti kras, jan yo rele sa, nou vin nanm, nou vin dezabitye avèk de seri de bagay espirityèl, malgre ke nou di tèt nou ke nou kwè nan Bondye. Sa vle di ke moun ki di tèt yo yo kwè nan Bondye a, nou vin plis dezabitye avèk de seri de bagay espirityèl, kote ke lè y ap fèt devan nou, gen de lè e ri nou ri oubyen nou pran sa pou blag. Se sa k fè Bondye vle mete nou nan yon sitiyasyon kote ke nou vin dekonekte ansanm avèk sa k nòmal la, pou nou vin ka konekte ansanm avèk li menm. Retire tèt nou anba depandans. Sa vle di ke sispann depann de yon moun, sispann depann de yon gwoup de moun, men pou nou vin aprann depann plis de Bondye. Aprann li Bib la yon fason kote ke se pa yon istwa ke w ap li pa kè pou al repete l bay yon lòt moun de sa k te fèt non, men aprann li l nan yon fason ke se yon miwa ke w ap gade pou wè kisa ke l ap pale ladan l pou ou, antanke yon endividyèl, antanke yon gwoup, antanke yon nasyon. Lè Bib la ap pale, l ap pale de pèp Izrayèl, pa sèlman gade pèp Izrayèl kote yo ye a, men gade kisa l ap di de ou menm antanke yon nasyon. Nasyon ayisyèn nan, kisa Bib la ap pale de ou menm, kouman ou wè tèt ou ladan l. Pa bliye, Bondye voye kriz yo oubyen Bondye kite kriz yo vini, se pa pou detwi nou oubyen fè laperèz vin pran nou non, men l voye, li kite kriz yo vini yon fason ke pou nou ka retire kò nou nan sa ke nou alèz ladann nan, men pou nou ka vin gen kreyativite, yon fason ke pou nou ka kreye, pou nou ka inove. E se konsa chanjman an vini. Rezon an pa gen, nou pa sipoze pral konfòme tèt nou non, men nou sipoze bat pou nou transfòme. Women 12 vèsè 2, piga fè menm sa moun sou nan lemond ap fè, men kite Bondye chanje lavi w pandan ke l ap chanje lide ki nan tèt ou. Kite l chanje lavi w pandan ke l ap chanje lide ki nan tèt ou. Men sa m pral bay kòm etan konsèy an Ayiti, ou vle Bondye chanje lavi w, kite l kòmanse chanje lide nan tèt ou. Lide ki di ke tout voum se do, oubyen lide ki di ke ou fin manje yon bagay la, ou fin bwè yon bagay la, epi tou, tout moun fè l, pa gen pwoblèm mwen fè l tou, ou pran sachè a oubyen ou pran bidon an lage l atè a. Kite chanjman lide sa yo kòmanse vini, w ap wè chanjman lavi a vini. Chanjman an ki di kote ke si w pral fè yon bagay, bagay la te ka koute 500 goud, men ou pral bat pou w manje yon sèl kou, sa vle di ke ou pral fè l pou 5000 goud, malgre se 500 goud li t ap koute a, men ou vle pou w manje yon sèl kou, kòmanse chanje ide sa. Lè w ap gade w ap wè ke bagay sa ou te sipoze fè l pou 500 goud, w ap fè l pou 500 goud, oubyen ou te ka menm fè l pou 450 goud, epitou lè w gade w wè w vin gen plis biznis, olye pou w pral bat pou w manje yon sèl kou a. Kite chanjman lide sa yo kòmanse vini. Chanjman lide kote ke chak koukou klere pou je a. Kite chanjman lide sa yo vini epi tou w ap wè chanjman lavi a vini. N ap pale de chanjman sistèm, men chanjman sistèm nan kòmanse pa yon chanjman lide. Li kòmanse pa yon chanjman kote ke ou pa kite moun ap panse pou ou non, men ou kòmanse panse pou tèt pa w. E pandan ou kòmanse pou tèt pa w la, ou pa panse mal pou tèt pa w, w ap panse byen pou tèt pa w. Sa vle di ke pandan w ap panse byen pou tèt pa w la, ou vin nan rive yon pèp k ap panse byen. E lè n ap panse byen, nou vin gen yon chanjman lide ki pral pote yon chanjman lavi. Fason ke Bondye pral aji, pa atann ke fason se fason ke l te toujou konn aji an. Li pral chanje lavi w atravè yon chanjman lide. M swete Bondye beni nou, Bondye beni Ayiti nan moman sa a. N ap priye pou ou, priye pou nou. Men pa kite laperèz pran w, pa kite laperèz pran w. Men pandan ou pa kite laperèz pran w lan, toujou rete konekte. Pa avèk yon moun, men rete konekte avèk Bondye. Pa atann ke Bondye pral aji fason ke moun aprann ou, men gade pou wè, ok, kijan Bondye ap pale avèk ou menm dirèkteman. Paske li toujou prèt pou bay, li toujou ap kominike, li toujou ap pale. Kijan l ap pale ansanm avèk ou. Bondye beni w. Bye.